Jij enstriksyon an, li t ap itilize pouvwa l genyen pou tande Ariel Henry, paske nou pa ka kontinye nan menm demach sa a. E fè yo ke li eksplike pou tribinal la ban m jistis e bay sosyete a jistis tou, paske mwen pa sèl moun ki viktim de jan de rapò sa yo. Lè m te rankontre avèk Pierre Espérance, yon defansè dwa moun, m te santi ke se yon moun k ap pwoteje m tout bon. E li te gen yon avoka avè l, ki pa nenpòt ki avoka, ki se Mèt Mario Beauvoir ki reprezante l. Mwen pa fè metye bagay dwa, sèlman zam si m te di m tiye tèt mwen, m t ap konnen se pa tèt mwen m t ap tiye. Pou mwen menm, pou m konnen ke m ap sove. E se sa ke l te di. Nan mache a! Ey! Jezi antre pitit mwen wi! Antre pitit mwen wi! Pitit mwen desann de lanmò a!